Papa, ou genlè t ap dòmi. Men rete, kote w te ye? Oh, papa, poukisa w fè bri sa? Oh! Sou plas la m te ye, papa. Ki plas sa? Ya twò piti pou ou? Non, m te di m ta pral fè yon ti jwe sou plas la. Ki jwe ou pral jwe sou plas? Ki jwe m mennen w al jwe sou plas? Ey, papa, m pa ka ret nan kay la sèlman. Fò m fè yon ti mache pou m alèz, papa. Si li pa gen moun, pa al ka moun. Ebyen, pa ka moun m t ale non. E sou plas la m te di w m ap rive. E sou plas la m te ye. Nan bagay ale sou plas sa, ou ka al nan vakabon. Vye pantalon sou mouda pa itil anyen. Ebyen, m pa jwenn ak pèsòn non, papa. E sèl mwen ki te sou plas la, wi. Sèl mwen ki te sou plas la. M pa jwenn ak pèsòn. Oh, plas se bagay kote ki gen chaje moun ou di sèl ou te sou plas la. Ebyen, pou kont mwen m te ye, m pa jwenn moun non. E sèl mwen ki te sou plas la, e pou kont mwen m t ale, m pa t ak moun. Ha! Ha! E sa tande, Emma. Pa gen pwoblèm non, papa. Redi m konnen m redi. Vi leve vye bout planch. Blan ap fè bri sou mwen pou m mete w Chili. M pa janm di w pa redi non papa. Atansyon. Ebyen pa gen pwoblèm. La gade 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 men moun la k ap fè maskarad la gade yo. Kounya la moun sa yo e la Ou ka rete la pou gade yo mwen si m al travay mwen menm m al travay. E pa sèlman gade tele a ki yon bagay non papa men fò m fè ti mache pou. Kibò w prale pou al mache a? Nan lari a papa. Anben ok pa gen danje. Yon lòt fwa ankò bat pou sòti la pou m pa konnen kote w ale. Ebyen dakò depi m sòti m ap toujou di w. Pou wè m ap mache sou w ak tout bòt kranpon m. Nègrennen m. Ebyen dakò papa. Ok. Oh, gade lè m te, depi lè m fin ba ti gason an nimewo m, e ti jenòm nan nimewo m nan, li pa janm rele m non. M pa konn si se paske m te di li pa ban m jalou a, li pa janm rele m. Antouka, m te ba l nimewo m, e li k ka rele m. M ap tann pou m wè si li p ap rele m. Oh, gade pandan m ap di sa, li ap rele m. Alo? Cheri. Kòman w ye? Ah, m anfòm wi bby, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Wi, depi lè m te fin ba w nimewo m lan, m wè w pa t janm rele m ankò. Ah, ok. M t ap panse avè w wi. Ah, ou menm tou? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Oh, ou anvi wè m? Oh, mwen osi tou wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap vin jwenn ou. Ki kote w ye? Oh, ok, pa gen pwoblèm. Jan papa m jalou. M pral eseye mande nou pèmisyon pou m ka sòti. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Talè m ap rive sou ou. Ok, sou ti plas la? Ebyen ok, tchaw. Dakò. Mezanmi, e men ti jenòm lan fin rele m la wi, m gen kondisyon avè l pou m rave l sou plas la. Bon, jan papa m jalou, èske l ap kite m sot deyò a? Èske l ap kite m sot deyò a pou m al jwenn ti gason sa? Antouka, m gon plan pou li. M pral di l m anvi bwè yon bagay la pou l ban m kòb pou m al achte yon bagay deyò. E sa m ap fè wi. Sèlman sa m te ka fè apre sa la m pa wè kijan m te ka al di l ankò la pou m ka sòti deyò pou m al jwenn ti gason sa epi m anvi wè l. E li menm li di m l anvi wè m. Sèlman sa m ka fè. M prale pou mwen. M pral kote l, m pral di l sa. Pou m wè si m ap bon. Papa m genlè ap dòmi. Papa? Papa? Ou genlè t ap dòmi. Oh, oh. Ay, vit fi m. M va fè yon dòmi la, vye fatig. Ok. Ay, sa w genyen? Ay non, yon bagay m bezwen bwè. Ou te ban m yon ti kòb m al achte yon bagay deyò a. Oh, se gran kola nan frijidè a. M pa bwè kola non, papa. Timoun toujou gran defo sa, lè w gon bagay, li toujou gon lòt bagay li anvi bwè. Yon ti krèm m anvi bwè, papa, m pa bwè kola. Jis ki bò ou pral achte krèm sa? Deyò nan poudayèl la, papa. Jis lòt bò sa? Li pa lwen, papa, e la nan poudayèl la. La? Wi. Konbyen kòb li vann konsa? M pa konnen non, ban m yon 5000 pèso. Paske m pa konn konbyen l vann. Ou konnen bagay makèt toujou chè. Nèt. Ok, mèsi. Ou konn sa fè m ba w tout sa? Non. Lè w gen pitit fi w ap leve, lè l wè sa yo nan men jenn gason pou l pa etone. M byen ok papa. M konnen w renmen m w ap pa ban m ti kòb. Mèsi. Talè m ap vini wi papa. Talè m ap vini. E, pase pran kòd lan lòt bò a. Kòd lan pa laba? M pa konnen non. M te Se pa lòt bò w te ye? M te kite lòt bò a, m pa konn si l sòti papa paske. Pase pran kòd lan lòt bò a e pou w ale avè l. Epi papa m p ap rete. M pa bezwen pran l non, talè m ap vini wi. M p ap rete non. Atansyon! Byen ok papa. Ciao. Ok, nou wè won. E sa wi, fò w jere pitit fi w, fò w ba l kòb. Mesye, li pa menm mande m gen li pa fanm nan, ankenn fanm nan, fanm nan janm fini mesye. Sa k dwe pase l menm? Paske yo, li te di m papa l jalou, m pa konn si se papa l k ap ba l boustè, ke m pa wè l menm. M pa konn, m pa konn sa k ap, ban m eseye ba l yon kou pou m wè. Paske m gen nimewo l, bagay sa yo. Woy! Ou la lontan cheri. Sa k pase ou pran tan pou vin la osi. M ap tann ou la yon bon tan la, m enpasyan de ou cheri, m pa wè w menm. Ou konnen papa m pa t vle pou m sòti, sèlman m annik pral sòti. Papa m te di m pral achte yon bagay deyò a pou m te ka rive jwenn ou. Sa w regle menm? Mwen trè byen, mwen trè byen. Koute chita non cheri. Chita sou mwen, chita, chita sou mwen, chita, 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 chita. Mwen chita sou mwen alèz cheri. Bon, sa w regle menm bagay sa yo? Di m non, sa w fè menm? Di m non, sa k pase? M pa konn anyen non cheri. Ou konnen m poze, m ap panse avè w cheri. Chak lè m panse avè w wi, m pa ka dispoze w pou yon segonn non cheri. Fè m panse avè w menm. Fò m resi poze, sèlman m pa ka bay pwoblèm. Ok, ok, ou bèl cheri, ou bèl ou menm. Mèsi. Mwen anvi manje, mwen anvi manje bouch la wi. Fon ti gou mwen cheri. Woy. M poze, m trè byen gras a Dye, ou menm di m sa w fè non. Di m, di m ki kote, ki pati papa w ki fè w rive la jodi a. Paske m te vrèman enpasyan se ou cheri. M te di m, m di m pral achte yon bagay deyò a pou m te ka rive jwenn ou. Ok, ok, se trè byen. Ok, se. Depi lè m te fin ba w nimewo m la, m pa janm wè w ankò. E vre cheri. Se, sa e pa Emma? M kwè tranble paske m la yon bèl lontan la, ou wè. Se konsa bagay yo ye cheri. Di m non. Tonton, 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 tonton. Sa genyen? Sa fout genyen? Mwen Emma deyò a pou ti gason. Sa ki bò? Deyò a, tonton. Mwen deyò a. Mwen deyò a pou, ann ale pou al gade tonton. Kote w te fè? Bò isi? Non, tonton, isi, isi, isi. Tonton, e tonton, vle. Ou ka kenbe valiz la menm? Sa pa janm bon cheri, sa pa janm bon non. Pa di mwen lò ti jan di. Tèt chaje cheri, tèt chaje. Paske banm fon ti enjoy mwen. Sa gen lontan m pa enjoy mwen bagay sa yo. Gen lontan m pa enjoy mwen fon ti enjoy mwen paske m te lache venn yo menm. Ooh. Ay. Ay. Banm fon ti chita cheri, banm fon ti chita. Di mwen cheri, sa cheri, di mwen manje cheri, di m sa w fè non, di m sa w bwè jodi a ou benyen, di m sa k pase non. Manje bèl, wap bèl, wap bèl cheri. Mwen sa wi. Tonton, men yo, men yo lòt bò a wi tonton. Se yo sa? Men yo lòt bò a. Kote yo? Men yo lòt bò a tonton. Ou fout pale twò fò. Men tonton men yo. Men, men. Wè, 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 lage tonton atè. Wè, wè. M pa ka menm non. Wè, men tonton. papa, fanm nan vin kwaze m, vin bare m, mesye. Mwen te li fanm, papa nan pa vin nan, sa m fè la mesye? Fò m ta ba Marioline tou wi, poutèt m pa konn depi lè m kwaze l la, lespri m an boulvès, m ap panse avè l anpil. Fò m ba l wi pou m konn sa k ap fèt, kòman l ap bouje, m pa tande l menm. E fi sa m renmen l anpil, malgre kowonaviris la bay anpil pwoblèm, bon m toujou pa jwenn li non. Fòk mwen ba ti dam sa bri, paske m pa ka dispanse fi sa. Fi sa m renmen anpil, m pa gen kontwòl fi a menm. Alo? Alo? Alo cheri, kòman w ye? Alo bebe, kòman w ye? Ah, m pa trè byen non cheri. Ah, m pa twò byen bebe. Ou konnen depi lè m fin pale avè w la cheri. Ou konnen depi lè m te fin kwaze w la cheri. Lespri m an boulvès pou ou, a chak fwa mwen rete m ap panse, se ou menm mwen wè anfas mwen, menm lè m ap dòmi gen de pafwa mwen wè w parèt anfas mwen, m pa janm ka kwaze w la anpil. M ta renmen yon lè, swa jodi a pou ta ban m menm yon 2 minit nan tan pou m ta eksplike w sa m gen nan kè m pou ou. E vre, so. M p ap ba w manti bebe, tout lasentjounen se ti mizik love m ap tande wi, si tèlman m panse avè w, pou m ka jere strès mwen. Pa gen pwoblèm cheri, depi w vle wè mwen, ni mwen tou m bezwen wè w tou. Wi, mwen m pa. Pou plas la, m ap ret tann ou soti plas la. Ebyen ok, m ap tann ou. Ah, pa gen pwoblèm, m pral jwenn ou kounya, ok? Yeah. Ciao. Bizou. Ciao, ciao. Caroline pa konn a kilè l ap vini, kòm se l ap vini tousuit, m ap ret tann. M ap gade bon, m ap ret tann. Oh Jezi, gade kòman jodi a kè m kontan non mesye. M p ap panse avèk fi la nan anpil, san l poko wè li di m ap vini, kè m kontan anpil la. Bon m enpasyan de li menm la, bon m te dwe wè l gentan rive la deja wi mesye. Oh Jezi! Gade kòman kè m kontan jodi a non. Jodi a m pral nan lune de miel. Oh baby! Cheri, m p ap ba w manti, kè m sitèlman kontan, m te vle rakonte w tout sa m gen nan kè m pou ou jodi a, m pa kwè m ap kapab. Sitèlman kè m kontan. E vre, cheri, ni mwen tou. Pou m pran ti anbrase toujou. Ah, kèt. Ou bèl wi cheri. E vre? Cheri, an nou fon ti chita. Pa chita sou ba la, sa twò di. Chita sou mwen pito. M pa ka wè lè w chita atè a. Kèt. M pa t kwè m t ap bon. Cheri, m p ap ba w manti. Depi lè m fin kwaze w la, lespri m an boulvès anpil. Nan mesye, m pa konn sa m pral fè mesye. M ap panse avè w, menm nan dòmi m wè w m ap fè lago kache avè w. M ap priye Bondye, èske m ap janm wè w nan vi m ankò pou m ta ka rakonte w sa m gen nan kè m pou ou. Mwen m la wi cheri pou m rakonte m sa w gen nan kè w la. M ap la pou m karese w, pou m ba w lanmou. M p ap ba w manti. Love you baby. Ou bèl wi cheri. Cheri la twò piti pou m ta ret avè w. M pa ta vle kòmsi yon ti vakabon ap pase nan wout. Yon bèl fi tankou w. M pa sipoze kanpe sou plas ap pale avè w. An nou leve la cheri. Pa gen okenn pwoblèm. Jodi a m pral nan lune de miel. Chaje. Ban m ba reji baz. Ban m rele misye pou m ba l bi. Wi, m ba l bigòp misye la pou m konn sa l ap fè, kòman l pral bouje, kòman l ap bouje avèk ti mennaj li a, Pema. Landjèz. Li pa konn kòman sa bouje ak fanm nan mèd. Se kiyès moun sa non? Oh! Big man wi mesye. Yo Big man, sa k ap fèt la menm? Ah, mwen, nèg, ah, monchè, nèg nan pwoblèm, men, nèg nan pwoblèm, men, nèg nan anpil pwoblèm, men. Sa w genyen menn? Mwen rele w la menn, se yon bray, yon bri m vin ba w menn, m ap esplike w kòman mennaj mwen an menn, m pral byen pase avè l apremidi a wi menn. Kòman w ap bouje menn? Monchè mwen, monchè nèg, m t ap byen pase la dwat menn. Monchè, paske m chache yon ti plas menn, monchè papa fanm nan vin bare m patnè menn. E fanm nan di papa li se papa l lakay li menn, kouche ap dòmi menn. Monchè papa fanm nan vin bare m sou plas ak fanm nan patnè. Monchè, M pa konn sa k pral gen aswè patnè menn, pa gen anpil pwoblèm menn. Ah monchè, papa fanm nan papa fanm nan tonbe menn, bon m pa konn, m pa menm kwè li pa mouri patnè, m pa tounen vin gade paske m te gen yon bèl distans menn m wè l kouche atè li pa branle patnè monchè, m pa konn sa k pase patnè. Ebyen menn, n ap fè plis konvèsasyon sou plas Lopladò a, m ap tann sou plas la menn, banm baz menn. Ebyen ok ba tchaw. Kisa kote. Banm ba zanmi. Tchaw. Kisa kote Reji pran la mesye. Kòman granmoun nan fè gen kontwòl Emma mesye. Pou granmoun nan jwenn Emma ap Reji. Hey bagay malè. Banm tann Reji menn poutèt bagay sa tris anpil menn. Kisa hey. Kounya Reji pran nan zen. Se jou evanjelis mwen ye, bon, m sou ti plas sa la, m pral bay, m pral bay levanjil la la, bon, m pa konnen. Antouka, avan m kòmanse, m gon ti kè, menn, m ap chante pou Bondye. Lè lapè. Se, alò Frezi. Tòkmon. Oh, sa k ap fèt menn, Jess? Baz pa m, sa k ap fèt menn? Ay pa nou menn. Chè nou nèg pa kwè sa, nèg gen pwoblèm menn. Ah menn, an nou chita menn pou esplike m sa k pase menn. Paske menn nèg gen pwoblèm menn. Jwè m te konn do nan telefòn patnè m monchè papa fanm nan vin kwaze m la toujou patnè fanm nan patnè m fanm nan sou bo avè m patnè monchè nèg la byen pase menn. Ebyen Reji menn m ap ba w menn e kòman papa fanm nan fè konnen. Monchè menn m wè l pa dayè kòd la on patnè ki rele kòd lyann menn ou konprann li pa dayè kòd lyann menn epi se yo de patnè yo tou de yo bare tifi a atè patnè monchè si m pa entèli m pa vole patnè menn m ret men si monchè bon m pa konn m pa konn sa te ka fè mwen nèg yo t ap bat mwen la mezi kont yo monchè. Se sa landjèz poutèt menn e ou konnen menn e lan chili frè paran yo jalou anpil menn bagay yo di se vre menn landjèz e ti nonm sa w tande yo rele e e e kòd vyann nan menn li jalou anpil wi menn men nou gon fason pou nou ta jere sa wi nou gon patnè k rele rasta menn rasta menn nou te ka ba misye yon detwa misye gen anpil talan menn misye jènjan anpil menn. Epi tou kòl dyann nan nou te ka jerel yon fason wi menn. Nou te ka ba misye yon 30 mil pèso yo menn nou kalme misye menn ou konnen. Mwen renmen fanm nan anpil menn. So menn m pa baw manti mwen renmen fanm nan anpil menn. E fanm nan renmen patnè menn lap lap byen pase bagay sa yo menn. Lèm tande bare isi ba lèm voye jem nan fanm nan lèm voye jem gade m wè yo 2 nèg ap bare m granmoun nan avèk tout kòd li ap bare m menn. Fòm kouri ak li. Granmoun nan tonbe papa menn. Lè lapè pa fèt nan syèl la. Lè lapè va fèt nan syèl la. Lè lapè va fèt nan syèl la. Lè lapè va fèt nan syèl la, nou va la. Lè lapè va fèt nan syèl la. Lè lapè va fèt nan syèl la. Lè lapè. Mesye frè m yo kòman nou ye? E kowonaviris deyò menn, ou konprann, si w ban m kout bra ou ban m ti kout pye menn, sa pa alèz menn. Bon, pou nou menm kretyen, bon, nou pa tèlman pè sa paske ou konnen nou menm Jezi Kris ap veye nou. Kòm bon, mwen wè nou chita la apremidi a, m wè nou byen fre, bon, m pa konnen, jodi a se jou ke mwen menm mwen evanjelize, bay, bon, antouleka m pa konnen jan m wè nou fre la, m pa konn si nou fè lapè avèk Kris la deja. Monchè eskize wi menn. Monchè vouzan tande menn. E nou gen pwoblèm nou deja menn. Ki afè bay evanjelis wap pale nou la menn. Nèg gen anpil pwoblèm mèt la. Nèg gen anpil pwoblèm. Wè jan nèg tap byen pase yo la anpil pwoblèm menn. Misye prèske gate sanm wi menn. Tande frè m, tande frè m, m ka konprann, m ka konprann. Ou ka gen pwoblèm vre. M konnen monn nan gen pwoblèm, nou tout gen pwoblèm. Men solisyon an, se yon sèl moun ki ka rezoud li, se sèl Jezi. M rete kwè mesye, nou pa bezwen ap repouse yon moun k ap ban nou levanjil. M rete kwè nou pa vle pran l jodi a, m rete kwè n ap pran l kanmenm e lè nou bezwen l lan, E lè sa nou gen dwa pa jwenn li. Baz, èske ou wè estil nou sanble estil moun? Ou pa wè blòdè n ap fè nan lari a, ou pa wè cheve nan tèt mwen menn. Estil nou, èske ou wè estil? Bòdè al lakay ou tande freo, nèg gen pwoblèm nou deja. Ebyen ok, ok mon frè, bon nou pa gen pwoblèm, mwen te kwè, mwen te kwè. Mèsi mon frè, mèsi mon frè, bon Bondye ap padone nou paske nou pa konn sa n ap fè a. Bondye ap padone nou, mèsi anpil. W ap padone yo paske yo pa konn sa y ap di a, mwen te kwè. On lè, y ap bezwen levanjil la, men lè sa a, mwen te kwè li ka two ta pou yo. Men Senyè, m konnen ou menm, ou pa on Bondye ki konn fè mal. Mwen te kwè w ap padone frè yo epi w ap touche kè yo, e y ap vin jwenn ou kanmenm. Poutèt. Men, kisa patnè sa vin pale nou la fè de levanjil sa la menm? Gade pwoblèm ki nan kò menm y ap pale. Gade yon pwoblèm, nèg ap vin gate son, di ke ap pale de levanjil, ou konprann? E m poko pare pou levanjil la, m poko pare. Gade pwoblèm nèg ap pale de levanjil menn. Oh! Dak bann nan se yak gen menm. Ah bon, nèg poze menn. Ak gen la sòlda, la ba nou di ti mesye. Ah bon, se nèg poze, mwen fon sèl kòlè la sou on epav la patnè menn. Te ka ban moun levanjil menn, te a gen pwoblèm papa. Nèg ban de levanjil. Ah m kouri dèyè misye monchè. M ap tann nou kouri dèyè misye menm. Ah bon, dwe kraze bra monchè. Men nèg la pa kontwole cheve nou, li pa kontwole estil nou, abiman nou. Bay nan ko nou lap pale de levanjil mesye. Mwen kouri dèyè misye mwen poko pare. Mwen gen pwoblèm mwen menm chita la fredi nan mouda m ap pale de levanjil menn. Mwen poko pare ba sa wi ti tan E tan l gen menn bon l pa wè yon kout maladi k gen la sa levanjil fè pou sa levanjil pa kouri dèyè kowonaviris la. Si nou te gon bagay e nèg la k ta jwenn li menn. Men a menm bay nèg la pa ka voye lakay li non si te gon bagay nèg ta jwenn li. Yap kay fè pou n pè. Ou konn sa fè, yap kay fè pou n pè. Bon, kite l pèdi tan nan. Gade yon kout kowonaviris ki vale pou levanjil e pou Letènèl te kanpe kowonaviris la. Nou pa kouri dèyè nèg la fout nèg la yon kout bwa n lage l atè epi kite l ale. Nou pa t pran kout kleren met nan tèt nou. M pa t gen anyen nan men m monchè, m pa t gen anyen nan men m. Konprann mwen. Mesye, monchè, nou gen kleren la. Ann pran kout kleren mwen pou n kouri dèyè epav sa k ap vin pèdi tan. Bwason lakay wi men. Bwason lakay. To bèf mesye. Gèt. Epi Mateli m ap bwè wi frè m. Epi tou vakabon ap vin pale de levanjil mesye. Tan l genyen. Ti epav la men men l bwè pil bab nan machwè l. Ebyen respè wi mesye paske m gen m kraze baz m pa kontan moun. Talè fò nou ba news la wi men. Landjèz men gon pakèt pwoblèm la wi men. Madanm ni men ti mennaj ti fanm nou tap pale a men. Papa l sot pa m kote papa l soti men. Anpil pwoblèm men. Danje men. Granmoun nan pran so lè men. Granmoun nan pran so men. M pa kwè granmoun nan pap deranje nou. Bon poukisa n pat rele m paske nou konn granmoun nan e nèg moun li petèt li byen ka rete sou li vini avèk gwo youn rele kòd ti vòlè rele kòd nan avèl li vini men pa bon m rete kwè se li ki met tout danje tout pwoblèm sa men. Nou pa pale anpil rasta ou gentan konnen adrès la nap pale epi tou dosye a lanmou m konnen e bon m konnen flannò e men m konnen flannò e men e patnè m konnen kòd e nèg mwen li kouzin dam nan li m pral jwenn ak misye m al jwenn ak granmoun nan tout bagay ok banm tout bagay nan men ok respè wi frè ebyen baz kraze m konnen sou m konnen sou m konnen sou patnè m.